Nou byen kontan ankò yon fwa pou nou rejwenn nou sou medya pa w la ki se youn nan pi gran medya ki genyen sou tout teritwa ayisyen an. Notamman jodi an se lendi, lendi sa a, donk gen gwo nouvèl ki anonse sitou avèk polisye Fantom 509 yo. Donk jodi an yo anonse gran mouvman a Kafou Aryopò. Alò fò n soulinye pou ou, Kafou Aryopò se youn nan andwa kote ke toujou genyen de gran mouvman ladan li. Depi pral gen yon seri de manifestasyon, pral gen yon seri de revandikasyon, e youn nan kote yo toujou pi byen sible se Kafou Aryopò. Alò nou deja sou plas, n a pral eseye di w sa ke nou gentan konstate la Kafou Aryopò gentan gen 3 blende yo. 3 blende sa yo, chak blende sa yo gon inite diferan ladan yo. E pa egzanp sa n ap gade devan nou an la a, donk inite sa a genyen bri ladan li. E lòt ki sou dwat mwen la a, sa ki sou dwat mwen an genyen swat ladan l. E notamman genyen yon dènye nan do nou an la a ki genyen ajan udmo ladan li. Alò yo deja disponib, donk nou konnen fò souvan lè Fantom 509 yo yo sòti, toujou genyen gwo mouvman e gwo echanj antre yo. Donk ta sanble jodi an la yo ogmante sekirite a pou anpeche genyen plis derapaj. Alò nou menm nou gentan sou plas, kèlkeswa jan sa ye n ap pèmèt ou konnen l. Donk mesye yo ki te bay randevou 10 è men malerezman li poko, yo poko janm rive, men gen youn ki sot pase talè a. Donk mesye yo ta sanble nan wout pou yo vini nan Kafou Aryopò. Nou menm nou la, kèlkeswa nouvèl, kèlkeswa jan sa ye, nou pral pèmèt ou viv e kòman li ye a Kafou Aryopò. Rete deja disponib, nan yon ti tan ankò, n ap fè w konnen kisa ki genyen kòm nouvote nan dosye sa. Rete sou medya pa w la. Mèsi. notamman, n ap soulinye pou ou, donk, pou sa ki konsène desizyon minis lan te pran, donk, n ap eseye, ou ka wè ke Kafou Aryopò gen anpil moun, taksi ap fonksyone, machann ap fonksyone, men jodi an, konparativman avèk kèk lòt jou, ou wè plis moun nan lari an avèk kach nen nan vizaj yo. Donk, sa eksplike an reyalite, donk, anpil nan moun yo kòmanse konprann e aksepte lòd otorite yo. Donk, jan n te di w lan sou nouvo sou paj la, donk, jodi an, nou la, nou Kafou Aryopò. Donk, nou konnen gon seri de mouvman ki anonse pa Fantom 509, ki se yon gwoup polisye, donk, k ap revandike kèlke dwa. Donk, yo estime ke yo pa genyen. Deja, genyen nan polis nasyonal gentan fè anpil, anpil, anpil deplwaman. Pa egzanp, m te di nou jodi an, deja gen 3 blende anba pasrèl la. E apèn gon inite ki rive la, donk mesye sa yo se patwouy, donk ki rive anba vyadik lan. Donk nou menm nou la, n ap tann tout bagay, tout bagay k ap nouvo, jisteman pou nou eseye pale avèk ou. Donk nòmalman, gen youn nan polisye yo, donk, k ap pale avèk de konfrè jounalis. Alò, notamman, ta sanble polisye ki la yo la, se pou kesyon mas yo. Depi gen gwoup moun ki reyini, antan ke yo swa jiridiksyon, premye bagay pou yo fè, se konnen sa k genyen, pou n konn kijan m ka ede, kijan m ka akonpanye. Se sa m vin mande la. Menm la sou, ou ta byen pli de sa n ap fè a, ke nou menm, ou konprann sa m vle di w la? Èske w pa konprann sa m di a? Antanke ti pale avè nou, kisa ki pase? Pa gen anyen. E jounalis ou ye, pa vre? Wi, wi. Sa w ap pale ak jan dirèk. Se pa bon. E m pale sou gwo pou kisa? Se menm bagay m di ankò. Sa w ap mande a se sèlman m bezwen konnen sa k pase. Poukisa? Depi gen yon rasanbleman, fò nou konnen sa ki genyen. Pou m ka ede w, si se yon machin k ap genyen yon bagay kèlkonk, pou m ka kontinye fè l, fò m konn sa ki genyen. Ou konprann? Enben, e sa yo prevwa, nou menm nou fon kanpe la, n ap swiv. E sa m te bezwen konnen. Dakò? Alò, nòmalman, e polisye ki la yo, ta sanble, donk, swit avèk desizyon Leta te pran pou gen mwens ke 10 moun nan chak espas, yo vini la pou vin poze kesyon, paske yo wè anpil jounalis la. Donk, jisteman, donk, se youn nan rezon ki fè yo te la a, pou kesyon kach nen an tou. Donk, nou kapab di deja, Channmas la, donk, anpil lòt bagay. Pa gen pwoblèm, chèf, pa gen pwoblèm. chanje mantalite nou, epi n ap Voye Jojo ale, n ap mache. Si n pa voye Jojo ale. Si n pa voye Jojo ale, n ap mouri wo. Si n pa voye Jojo ale, n ap mouri wo. Si n pa voye Jojo ale, n ap manje kaka. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri wo. Si n pa voye Jovenel ale. Nòmalman, jodi a, ta sanble se Fantom 509 ki ta dwe la, nou vin akonpanye yo, e siman gen kèk rezon pou sa. Bon, nou menm kòm militan politik Fòs Dèlma, nou di kèlkeswa batay k ap fèt nan peyi a la, sou gouvèneman phtk ki vin souse tout ti resous peyi a, kòb Petwo Karibe a, nou p ap janm bouke mande l pou nou di nèg sa yo pa gen lòt kote pou y ale ke nan prizon penitansye nasyonal. Nou konnen Jovenel Moïse, tout dega, tout deriv li fè, tout masak li fè anba Lasalin, Kafou Fèy, Maryani, nou konn tout masak sa yo. E n ap di Jovenel Moïse, nou menm nou pa pè w, kèlkeswa fason li a, nou menm kòm militan politik, n ap kanpe pou nou di Jovenel, aba Jovenel! Jovenel Moïse, kòb kowona, n ap mande w li. Kòb kowona m tande w di w ap bay chak moun 3000 goud la. Nou pa gen nan kesyon 3000 goud avè w, se gang ou ye, se vòlè w ye, nou mande demisyon Jovenel. E nou menm tou kòm militan, nou la jounen jodi a tou. Paske 509 Fantom nan se yon mouvman k ap bon pou tout polisye. E l ap favorize tout polisye. Sa ap mande yo, kanmenm, sa m pa antre ladan l paske m pa yon polisye. M se yon militan politik men m ka pran ti apwòch ladan l. M ap di tout polisye ki wè li nesesè, batay k ap fèt la la, li an favè yo, kore mouvman. Pa okipe Jovenel k ap mete nou devan. Jovenel Moïse se yon gang li ye. M ap di mèsi a laprès. Mèsi anpil. Mwen menm antanke kolektif fanm revòlte, kòdonatris kolektif fanm revòlte, on fwa ankò, nou te vin sipòte gwoup polisye 509 yo ki yo menm k ap reklame de dwa kote ke nou wè jiskaprezan ke yo pa gon bon lojman, yo pa gon bon lopital, si ke yo malad pou yo al pran swen, y ap reklame 50 mil goud, kote ke ou wè jiskounye a pa gon bon komisarya pou yo, jiskounye an la. Si yo mouri, y ap bay 75 mil goud pou yo, kote ke 75 mil goud lan pa ka fè yon vèy, vwa pou l ta fè antèman. Enben, jounen jodi an, nou di, nou vin sipòte mouvman 509 la, non sèlman pou nou di ke jan Jovenel ap mennen pouvwa a li pa bon pou l kite pouvwa a e n ap kontinye mande Jovenel fòk li kite pouvwa a. Jovenel pa byen plase pou l nan tèt peyi a toujou. Jovenel s on vòlè, Jovenel s on blofè, Jovenel s on kidnapè, Jovenel s on kadejakè. Tout sa k ap fèt mal nan peyi a e de Jovenel. Jounen jodi a ankò nou vin di nou pa gen pwoblèm, pèp la pa gen pwoblèm 3000 goud. 3000 goud pa ka fè manje, menm yon kiyè sòs pwa 3000 goud pa ka fè nan mete nan yon chodyè. Nou pa bezwen 3000 goud. Nou di Jovenel se kle a pou l remèt nou, pou l al rann tèt li anndan penitansye nasyonal, pou l al reponn kesyon jiskaprezan kote ke nou wè jiskaprezan gen asasina k ap fèt anndan Lasalin, gen asasina k ap fèt anndan Tibwa, Gran Ravin, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, jiskaprezan nan tout peyi a. E n ap pwofite pou nou di, pandan ke moun yo y ap pwoteje tèt yo, y ap mete kach nen, y ap lave men yo chak 15 minit, kote ke y ap bay depa, men nou di tou, Maladi kowona a, ilèvrè li egziste, men nou pa rete kwè an Ayiti li egziste vre. Sa vle di ke tout mannigèt ou wè Jovenel ap fè, kote ke yo di ke y ap vini ak kagezon materyèl, bagay a se mannigèt. Se vòlè yo bezwen vòlè kòb ke yo debloke pou kowona a, ebyen pou yo ka. Pou yo ka jwenn yon bagay pou yo sèvi de dra, enben yo pran pòz yo di. Epi nou di pèp la, trè veyatif. Men ti kach nen sa li vann.